Bonswa tout moun, se yon plezi pou m retwouve n jodi a pou n kapab prezante n yon nouvèl sòti Etanda pou semèn nan. Etanda se yon seri de podcast ki la pou kapab demokratize kilti la. Lè n di demokratize kilti la, se kilti sa n toujou trete de kilti savant la pou n rann li bokou plis aksesib a tout moun. Men tou, se yon seri de rankont, de diskisyon, de deba avèk pwofesyonèl tankou amatè ki evolye nan mond ar la oubyen nan mond kilti la, si n ta kab pale l konsa. Men jodi a, nou ann Itali, presizeman a Wòm, ki se kapital Itali a. E lè n di Wòm, nou wè yon kapital touristik, yon kapital monimantal, piske lè w toujou pale de Wòm, ou toujou wè la Wòm antik, etsetera, avèk anpil mèvèy di mond, ke se swa Kolise yo, etsetera. Jodi a nou lakay Francesca Damus, ke anpil moun konnen sou non sa. Francesca Damus gen anpil pasaj nan domèn oubyen nan mond kiltirèl la Kap Ayisyen. Francesca gen yon epòk ki te asistant direktè Alyans Fransèz la. M kwè se la ke m te gen posiblite pou m te rankontre Francesca pou la premyè fwa. E Francesca tou se PDG, si n kapab di l konsa, yon inisyativ ki rele Bon Amidon, ke pou n gen pale sou li talè. Bon, ki te PDG. Paske inisyativ la toujou la, se Francesca ki akeyi n Itali, kote n ap di Fran, kòman w ye, sa k ap fèt menn? Bonjou, bonswa. Premyèman, m ap di mèsi a Prince, a Le Prince, paske mwen menm m konnen sou non sa, m pa konnen tout si a Le Prince tou. Mwen menm, se moun ke m te konnen an, se Le Prince. Ou pa t konn Pitit Wa an tou, non? Non. Antouka, m ap di bonjou, bonswa a tout moun k ap gade videyo sa. Mwen menm se Francesca Damus, jan ke nou tout konnen. E m ap viv a Wòm aktyèlman. Ok, ok. E ou deplase Ayiti, ou vin a Wòm. Paske lè w di Ayiti a Itali, se pa Ayiti a Lafrans. Paske yon moun ki soti Ayiti ki vin Lafrans, le pli souvan vin etidye, ou gen sa k rele yon pwoksimite kiltirèl, keseswa pa rapò a lang lan, li bokou plis fasil. Esplike n kòman sa ye. Pa rapò a. Pakou w la, pakou w la. Kòman w fè de Ayiti pou vin a Wòm? Kijan w fè ateri isi a? Anfen, e kòman m te ka di sa? Bon, jan ke ou di l lan, pou anpil moun, nou konnen ke gen, Lafrans akeyi anpil Ayisyen ki vin etidye, tankou yon pakèt lòt peyi ankò ki, m te ka di, pi popilè. Mwen menm tou, m pa te vrèman okouran de pwogram an Itali avan sa. Paske m t ap chèche vrèman, te gen yon moman de strès ke m t ap chèche yon ti jan elwanye m de tout strès sa, tout mouvman sa yo, malgre ke m te nan yon moman tou ki te trè enpòtan pou mwen, paske nan moman sa m te gen Bon Amidon, ki te ap yon ti jan balanse, yon lè wo, yon lè ba, ki te trè, trè, trè enpòtan pou mwen. Se te yon pwojè ke m te gen a kè. E pi, bon, apre anpil demach, anpil chèche konnen, epi mwen te gen yon kouzen ki vini etidye isi an. E pi, bon, se pa la ke demach sa yo vin kòmanse, epi m di, a, ok, bon. Kòm mwen menm se yon moun tou ki renmen fè de nouvo eksperyans, paske menm lè ke m pa te konnen anyen nan lang lan, m pa te vrèman poze, m pa t poze tèt mwen twòp kesyon pou m te di, oh, kòman m pral fè entegre peyi an, kòman m pral fè entegre sosyete sa, kòman m pral fè pou m viv nan peyi sa. M te di, ok, bon, se bon, n a prale. Epi bon, ou tonbe Itali. Eko. Men èske Itali a se te toujou premye chwa w, dimwen se ou te gentan fè lòt kontak deja ki pa mache, pa egzanp ou eseye Campus France avèk Lafrans ki pa mache, Etazini oubyen lòt peyi, oubyen se pa rapò a kouzen w lan ou di bon la, piske m gon kouzen m la deja, m vle vin an Itali? Non. Anfen, wi. Pou m reponn ou, wi. Lòt demach ke m te fè yo, mwen pa te fè demach vrèman pou al etidye. Premye demach ke m te fè, m pa te yon moun ki te anvi kite Ayiti, paske menm jan ansanm avèk anpil Ayisyen, m gen moun Ozetazini, m pa te anvi kite Ayiti, paske m te, jan m te presize premye fwa an, M te gen yon pwojè ke m te cheri anpil, ke m pa te anvi kite menm yon segond. Paske yo te pwopoze m, fanmi m te pwopoze m pou m te vini. M te di yo non, m ap rete Ayiti. Yo di, ah, ok. Bon, ou gen, ak tout bagay sa yo, avèk tout ensekirite, ou menm ou vle rete. M di, m te reponn wi, m vle rete paske m pa vle fè tankou yon pakèt moun ki kòmanse yon pwojè, ki kòmanse yon bagay epi ki kite peyi an jis pou ensekirite, paske m te kwè nan peyi an, m te kwè nan pwojè sa tou. Men te vin rive nan yon moman vrèman. Bon, pandan menm nan pwojè an, pou m byen di, pandan ke m te nan pwojè an, m te rankontre ansanm avèk yon enstitisyon, yon òganizasyon, an nou di yon òganizasyon entènasyonal, ke m te rankontre ansanm avèk yo. Mwen te rankontre ansanm avèk de donatè entènasyonal. La, jiska mentnan, w ap pale de Bonami, donk. Ya, m ap pale de Bonami, donk pou m pale de premye pwosesis ke m te fè. Ok. Bon, epi mwen te gen donatè sa yo ki te anvi ke m te vini Ozetazini paske yo te vle agrandi antrepriz lan, fè ke, bon, pa rapò a rèv ke m te eksplike yo, sa ke m te eksplike yo ke m te anvi fè, yo te vle ke m te vini Ozetazini pou m te ka pran de fòmasyon, pou m wè kòman gran antrepriz yo kòmanse, pou m al Ozetazini. Men bon, pandan de fwa, m sonje ke m ale nan anbasad Ozetazini, menm lèt. E poutan, pou m byen di, se te yon prèt ki te yon prèt legliz San Francisco. Ok. Epi, bon, pandan de fwa mwen ale anbasad, yo pa te menm gade lèt la menm. Yo pa te menm ba sa enpòtans, yo pa te gade lèt la menm, refi. Epi m di, ah, bon, m p ap eseye sa ankò. Ok. Mwen te eseye ankò. Campus France, se te yonn nan dènye bagay. Paske se apati de sa ke m te kòmanse vin dekouraje pa rapò a yon pakèt lòt bagay ke m pa bezwen presize, ki pèsonèl a mwen menm, ke m pa bezwen presize. Epi m di, ah, ok, bon, petèt ke jan ke m te wè bagay yo, se pa konsa ke yo ye, e ke gen de zefò ki pou fèt pa rapò nan pati pa m, ke m pa prè pou m fè yo. Epi, bon, m eseye lòt bagay ki pa mache, epi, lè nou rive nan pati sa, se pa t menm mwen menm ki te pran desizyon an. Epi, lè yo mete m okouran, m di, ok, dakò, ann ale. Se tou. Kounye a, ann gade demach la, demach administratif pou ka rive a. Pa egzanp, m toujou ap gade, mete bagay yo an paralèl, lè w wè an Frans, ou wè youn nan enstitisyon ki jere kesyon etidyan pou vin etidye an Frans, se Campus France. Kòman demach vini Itali a te ye pou ou? Bon, demach vini Itali an, pou m pa anvi di non moun nan, men mwen menm se te yon kouzen ki te Pòtoprens nan moman sa, se te li menm ki te plis konnen sou pwogram sa. Lè ke fanmi mwen te kontakte l, di l ke yo anvi mwen ale, epi mwen menm ke m dakò. Li di, ok, pa gen pwoblèm, dè ke gen enskripsyon, m ap fè w konnen, paske isit lan, kisa ki gen? Pa gen yon enstitisyon an Ayiti vrèman pou pase atravè de yon enstitisyon pou vini isi, pa gen sa. Se pa kòm Lafrans? Non, se pa kòm Lafrans. Ok. Se, ou enskri nòmalman online, ou ka fè tout pwosesis yo ou menm sèl, ou enskri online, tout sa ki genyen pou fèt, e lekòl lan voye di w kisa pou voye pou li, ou menm ou chèche konnen kisa pou pa rapò a anbasad, non, pa anbasad non, konsil Itali an Ayiti, paske an Ayiti pa gen anbasad Itali. Li plis gen yon konsila. Gen yon konsil ki ka ba w dè enfòmasyon pa rapò a sa ke ou bezwen yo. Epi tradui papye, tout sa yo, se Sendomeng pou voye papye yo, bon. Ou voye mail, yo tradui yo pou ou, yo retounen yo pou ou, epi se konsa. Men pwosesis la pran konbyen tan o maksimòm? M pa vrèman sonje, m pa ka di w egzakteman konbyen tan sa te pran, men m panse se yon afè de 5 mwa, 6 mwa, paske lè ke ou fin fè enskripsyon, ou pase dè egzamen, ou pase egzamen ekri, gen yon moman pou egzamen ekri, gen yon moman pou egzamen oral, ou gen 3 matyè pou ke ou fè egzamen nan yo. Epi, se konsa fòk yo voye di w, dènye etap lan, se lè ou fin pase egzamen yo, epi pou yo voye di w ke wi, yo aksepte w, yo voye. Non, lè ke yo di w ke yo aksepte w, fòk ou peye, ou peye yon Frè scolarité? Wi, paske lekòl sa menm, lekòl sa ke mwen te vini pou li an, se yon lekòl ki, li pa gen anpil tan. Li pa gen anpil tan e ke li menm li te ouvri espesyalman e branch, e li te ouvri kèk branch espesyalman pou dè etranje. Pou dè etranje, tankou endyen, afriken, ayisyen, pou dè peyi petèt byen espesifik, daprè sa ke m te wè, paske lè m te rive nan lekòl la, paske se te nasyonalite sa yo ki te genyen vrèman. E, anfèt, n ap raple, lè w vini, ou vini nan syans enfimyè. Donk, kounye a, se sa ki yon ti jan entrige m lè m premye ap pale avè w. M raple lè w rele m nan telefòn, m di, men kisa w ap fè ann Itali? Paske m pa janm atann mwen te ka vin ann Itali pa rapò a pwoksimite ou gen avèk Alyans Fransèz, etsetera. E m tande w ann Itali. E lè m tande w ann Itali, ou di m ou nan syans enfimyè, e m pa t janm wè Francesca ki nan domèn medikal. Ki jan w fè tonbe la a? Anfen. Bon, m pa konnen. Nan moman sa pase a, vrèman, sa ki genyen, dè ke lè ou fin enskri nan lekòl la, lè ke ou fin pase egzamen, lekòl la se te yon bagay konsa, lè ke ou fin pase egzamen, se yo menm kounye a ki, non, m kwè ke ou gen yon papye pou ranpli pou di ki bagay ki enterese w, ki sa ki enterese w, pa egzanp, radyoloji, fizyoloji, e fizyològ, moun k ap fè radyo, toujou sa k enterese w nan domèn medikal la. Medikal, paske lekòl la se sèlman pati sa yo ke li gen. Epi ou tcheke sa ki enterese w, men kounye a se pa rapò a egzamen an, ki jan ke ou pase l. Epi yo di w ke yo pran w nan tèl syans. Men kounye a pandan ke ou vini, lè ke ou nan lekòl lan, ou gen dwa mande pou transfè pou yon lòt syans nan ane pwoch, nan ane k ap vini an. Epi ou vini, e sa vle di yo rekrite w, yo di w ou nan syans enfimyè. Kounye a la, nòmalman, n ap rive sou sa. Ou vin nan syans enfimyè an Itali. Yon peyi kote ke ou pa pale lang lan, e yon domèn m pa janm kwè w te renmen. Ban m poze w kesyon sa, èske syans enfimyè te toujou yon rèv ou? Non, non. Mesye serye, mesye n ap ri, se. Bon, wi, m dakò ansanm avè w. Moun konnen Francesca ye a, plis nan lèt, plis nan syans imèn, etsetera. Ou lage bim, ou tonbe nan Itali, ou tonbe nan syans enfimyè. Eksplike m sa. Ok, sa ki genyen, dè ke lekòl la te di ke yo aksepte nan syans enfimyè, sa ki te pi enpòtan pou nan moman an, paske se pa t mwen menm sèl, m te gen lòt de kouzin ansanm avèk yon kouzen tou, se te ansanm nou te fè pwosesis lan. Te gen yonn yo te aksepte nan radyoloji, m kwè. Radyoloji, mwen menm, apre sa, lòt de kouzen, kouzin mwen yo, yo te ba yo refi. Se nou de ki te fè pwosesis lan yon ti jan pi rapid, ki te vini isi an. Lè ke yo aksepte nou, nou di, oh, ok, ok, nou vini. Men mwen menm, pèsonèlman, zanmi, moun ki konnen m vrèman, men, Francesca, eskize m, sa w vin, kisa w vin etidye enfimyè, ou si? Mwen menm m te gen frè m lè m ap pale ansanm avè l, m di konsa, li di, way, ou kòmanse lekòl lan deja, paske nou te vini an desanm, m kwè m kòmanse lekòl lan jis an janvye, non, jis an fevriye, yon bagay konsa, fen fevriye, mitan fevriye pou fen fevriye, paske nan nou te vin nan moman ki te genyen kovid. La nou an 2021, kovid la poko fini, piske 2020, 2021, kovid la poko te fini, paske fòk ou te fè vaksen, tout bagay, dè ke nou te vin, nou te gentan pran 2 dòz nan moman sa, Itali te egzije pou pran yon twazyèm dòz, e presizeman ansanm avèk lekòl ki fè, ki gen domèn medsin yo, te egzije w, si w pa pran twazyèm dòz lan, ou pa ka vini lekòl la. Pa vini, paske yo verifye depi nan pòt lan, egzamen, ou pa ka pase anyen. Nou te oblije pran twazyèm dòz lan pou nou te ka gen aksè a antre lekòl lan. Dè ke m pale ansanm avèk frè m, paske nou vrèman pwòch. Epi m di l, m ale lekòl lan, wi, genlè m byen renmen l. Paske bon, se pa menm bagay ansanm avèk yon inivèsite an Ayiti, men bon, m di, m genlè m byen renmen syans lan, wi, genlè m ap rete, a, genlè lòt syans, genlè m ap tounen yon bèl ti enfimyè, bagay sa yo. Epi li di m konsa, antouka, m espere w rete paske mwen m konnen bagay sa yo, bagay sa yo se pa ou menm, se pa Francesca sa. Epi bon, sa vin rive ke nou, m kòmanse lekòl lan, m fè de, bon, dayè premye jou m te rive, premye strès ke m te genyen, se ke dè ke m rive, m te rankontre de Filipyen ansanm avèk yon Etyopyèn ki te vrèman akeyi m, se te timoun sa yo ki te vrèman akeyi m, mete m chita bò kote yo, m nan, kòm jan nou pale, jan nou di, m nan klik timoun sa yo, ki te de timoun ki vrèman detèmine, ki te enterese m oparavan pou m te antre. Men, konn sa ki genyen, e chemen tout moun pa menm, destinasyon tout moun pa menm. M te deside kite lekòl lan paske Anvan n pale de kite a, paske m te gentan konnen w t ap kite. Anvan n pale de kite a, ann pale yon lòt bagay. Kounye a la, ou vin nan yon peyi, nan yon inivèsite, nan yon peyi kote ke ann Itali yo pale italyen. Gen kèk lekòl ki pale anglè, etsetera. Men, lang lan menm, lang de baz la menm, oubyen lang peyi a menm, se italyen. Èske ou te gentan ap pran kèk ti kou italyen anvan w vin ann Itali, oubyen se lè w vin ann Itali ou konn kòmanse konn kòman yo di bonjou, buongiorno, oubyen anfen kòman sa te ye? Non. Avan ke m te vini, m pa te konnen anyen nan italyen. Se lè ke yo aksepte demann lan, lekòl la aksepte. E kounye a, se lè lekòl la aksepte. Dayè, se lè lekòl la aksepte pou w fè demann viza a. Paske ou pa ka fè demann viza a si ou pa gen yon lèt ke lekòl la aksepte w. Se sa. Sa vle di, e se apre lè lekòl la vin aksepte m, lè lekòl la vin aksepte m menm, paske lè m mande pousantaj e kiyès moun y ap bay viza, kiyès moun y ap bay viza, yo di, a, gen timoun yo bay refi wi. M di, a, antouka, si l pou mwen, m ap jwenn viza, si l pa pou mwen, m ap jwenn refi. Antouka, e m ap tann, m pa gen ankenn tèt cho m ap fè aprann koze ki twòp pou mwen. M ap tann. Dayè, se lè ou nan milye an, se lè sa ke ou aprann pi byen. Epi, m te tann lè ke m vini. Se lè m vini isi a, m kòmanse aprann. Paske, bon, nan airport, nou konnen, tout moun, w ap jwenn moun ki pale anglè kanmenm. Apre sa, m pa t konnen anyen, anyen ditou nan italyen. Sa vle di chans pa w, Filipen sa w ap pale a, yo plizoumwen te pale anglè. Ya, paske lekòl la se te anglè. Lekòl la se te anglè menm. Sa vle di lekòl la, kou yo fèt an anglè. Ya. An, sa vle di pa t gen kenn kou ki fèt an italyen. An, ebyen, m panse sa k sove w. Non, non. Kou yo, ya, se sa. Tout kou yo se te an anglè, menm lè ke se yon pakèt italyen ki t ap ansenye, gen nan yo vrèman ki pa, kòmsi gen de mo yo oblije di w li an italyen, epi yo di chèche mo sa, talè ba w chèche mo sa, pou konnen kisa li vle di an anglè, paske yo pa de, kòmsi de moun ki pale, kòmsi ki ki natif, natif, ya. Ya. Yo pa vrèman des autochtones. Vwala. Kounye a la, sa ki enteresan, ou soti an Ayiti, ou te nan yon sistèm, ou vini an Itali kounye a, se yon lòt sistèm ki toutafè diferan, e yo pale yon lòt lang, piske lè w te an Ayiti, menm si w pale anglè, men sistèm nan se pa t yon sistèm anglè. Sa vle di gon fason ansenye an Ayiti, yo pa ansenye konsa an Itali. Evidaman. Kounye a, sa ki enteresan, ou vin an Itali kounye a, ou vin swiv yon premye kou. Kòman premye kou te pase? Premye kou italyen? Non, premye kou nan inivèsite a menm. Ya, li te byen pase, li te byen pase. Ou konprann tout bagay, ou konprann. An anglè, wi. Bon, non, sa ki genyen, se ke depi an Ayiti, m te gentan fè, m te gentan al nan TOEFL. Ok. Depi avan menm ke m te kòmanse demach pou lekòl, m te deja nan TOEFL, m gen de, twa sètifika TOEFL. Plizoumwen, bon, m pa ka di ke si yon Ameriken tout sa m pral di ke l ap tande. Sèl sa ki genyen, mwen menm m toujou kwè kominikasyon se lè ke moun nan ka konprann ou, menm tou ke ou ka konprann moun nan. Kounye a, paj sa fini, ou oblije kite inivèsite a. Non, se pa te pou rezon lang ki fè m te kite inivèsite a. Sa k fè m te kite inivèsite a, paske mwen menm, pou moun ki rekonèt mwen, pou fanmiy mwen, tout moun konnen mwen menm se yon moun ki vrèman renmen endepandan finansyèlman. Lè ke ou vini isi a, se vre ke ou ka gen yon ti kòb ki rele w LC pou ou, granmoun ou, e fanmiy ou p ap kite ou, nenpòt fanmiy ayisyen, nenpòt sè ya, yo p ap kite w vini nan yon lòt peyi san ou pa gen lajan nan men w. Men èske chak jou ou pral rele moun sa, paske pa bliye ke ou nan yon peyi ki sèvi ansanm avèk ewo. Ou pa sèvi, ou pa menm, ou pa sèvi avèk ameriken. Se vre ke ameriken pa egal a goud, men an Ayiti, nan moman an, tout sa w genyen pou fè, se avèk ameriken ou sèvi. Ou vin nan yon peyi ki sèvi ansanm avèk ewo. Èske ou ka rele tout lajounen? Lè ke yo voye yon 100 ewo pou ou, ou pa resevwa 90 ewo. Lè yo voye 100 dola pou ou, ou pa resevwa 90 ewo. Alò, imajine w ke ou nan yon kay ki deja nan 300 ewo, ki deja nan 300 ewo, epi ou pral rele chak mwa pou yo voye non sèlman 300 ewo sa, fòk ou manje, fòk ou mete rad sou ou. E tikè bis, vwala, pou ale nan inivèsite a, deplasman, vwala. Sa vin fè, e dè ke m te gentan di, ok, kòm, e m panse ke peyi an gen yon sistèm ke ou prale lekòl epi ou pral travay. Wi, se vre. Isit gen sistèm nan menm jan ansanm avèk yon pakèt lòt peyi. Lè w al lekòl, ou gen yon ti tan pou al travay, pou fè yon travay part time. Men sa ki genyen, se ke dè ke w ap etidye jan de bagay sa yo, sitou enfimyè, Mwen menm m sonje m fè, m potko te gen yon mwa nan lekòl lan, lè ke yo voye kominike pou yo di ke nou pral fè staj. Lè yo voye di ke nou pral fè staj, m di bon, ok, n a pral fè staj. Men lè ke m vin wè pwogram staj sa, se pa menm pwogram nan ki te dezenteresan, se te, kòman m te ka di sa? Se te kote ke yo voye m nan. Mwen menm kote ke yo te voye m al fè staj, kote, pa rapò a kote ke m te rete an. Se pou m leve 2 zè di maten chak jou. Pou m rive a 8 è? Ya, pou m rive a 8 è 30 pou m kòmanse staj la. Lè sa, ou oblije pran bis, metwo pou rive, ou pran bis, ou pran bis, ou pran, kote m te rete an, m pran yon premye bis, m pran yon metwo pou mete m kote pou m al pran yon lòt bagay ki rele Cotral, ki se jan de bis sa yo ki ale pi lwen, ki ale andeyò, paske yo te voye m andeyò. Prèske tout timoun yo, yo voye yo andeyò nan nenpòt ki lekòl ke ou ye, yo voye yo kote ki plizoumwen elwanye. Petèt ke lè ou vin nan dezyèm ane, yo vin yon ti jan pi ba. Mwen menm, tout moun konnen, m pa gen manman, m pa gen papa, se de sè, de bon samariten, twa bon samariten avèk frè m ki ka soutni m. M pa gen lòt moun pou m rele. Alò, poukisa pou m mete tèt mwen kòmsi m te ka di nan yon sitiyasyon ke m pa ka ede tèt mwen, ke m pral annuiye yo chak jou, paske pa gen moun ki byen, ou mèt tande moun nan Ozetazini, an Frans, nenpòt ki kote, li pa pi byen pase w. Li gen dwa petèt, li gen dwa kredi, li gen dwa pran, gen kredi, li ka ede w, li gen dwa gen yon vye kat de kredi, li ka retire yon ti kòb, li voye pou ou, men èske ou ka fè l chak jou? Èske li menm li ka fè l chak jou? Non. Finalman, se youn nan bagay ki pral demotive w, ki fè w di, bon, mwen menm, Francesca, se fini. Sa vle di, kesyon syans enfimyè a, m kite sa mwen menm. Ya, tout sa ladan, wi, sa ladan tout. Se te yonn nan motif. Ok. Kounye a la, ou rive an Itali, e ou pa gen anpil zanmi ke sa. Ou rive nan yon peyi tou kote ke ou pa pale lang nan, paske lang nan vrèman primòdyal nan pwosesis entegrasyon an. Kounye a, kesyon m ta renmen poze w, se kòman entegrasyon pase nan peyi moun yo, keseswa nan inivèsite a e nan peyi a. Kisa w fè pou w arive entegre w? Yeah, bon, entegrasyon, tout moun konnen entegrasyon pa fasil. Petèt li t ap pi fasil si m te an Frans, si m te Ozetazini, ke ou gen fanmi, ke an Frans yo pale fransè. Li t ap pi fasil. Men isit lan, li te vrèman difisil paske dayè, nou deja konnen lè ke moun espanyòl yo se moun ki pale fò, ki pale, ki, kòm m te ka di sa, yo m di walaka, walaka. Paske mwen menm m sonje lè ke m te vini, lè m tande moun k ap pale, m te toujou konn di, lè m ap pale nan telefòn ansanm avèk fanmi m, m di moun sa yo toujou enève. Yo toujou enève, yo pale fò. Kòmsi, mwen m di yo tou, menm m di ke yo toujou sou goumen. Paske lè y ap pale, lè ou pa ka konprann, e ke yo pale fò. Epi, bon, entegrasyon an, li pa te fasil, paske te gen yon moman, imajine w, ou fenk vini, ou pa ale lekòl. Se vre ke m te gen yon ti kouzin mwen tou ki te ansanm avèk mwen. Men, ou konnen, gen de karaktè diferan. Mwen menm, sa ke m te kòmanse fè depi lè nou te vini, Dieu merci, nou te rankontre ansanm avèk de jèn ayisyen ki te nan menm rezidans ansanm avèk nou, ki te ap di nou, e fòk ou pran aplikasyon sa, se pou nou degaje nou, etidye lang lan e sou entènèt, itilize Google Traduction lè nou ale yon kote, paske se, pou m byen di, se te lekòl lan ki pale anglè. Tout sa ke ou gen pou fè, ou ale yon kote pou manje, ou ale nan yon makèt, se italyen ke yo pale. Yo te tou, yo menm tou, yo te fè nou jwenn yon kote pou nou te ale nan yon kou ki te gratwi. Pandan, nou te fè, m panse ke nou te fè 3, bon, pa vrèman 3 mwa, paske ansanm avèk lekòl lan tou, m pa te gen tan. M pa te twò gen tan pou m te ale nan kou yo. Sa vle di, m te aprann yon pakèt bagay, e yon pakèt bagay ke m te aprann, se te ansanm avèk Google Traduction, tou e tou o kòmansman. Men aprè m vin la, m wè w pale lang lan trè byen, nan si peu de mwa. Bon, pa si peu de mwa, paske m gentan prèske gen 2 zan nan peyi. Non, eben nan 2 zan, pa bliye, lè m ap gade italyen an, li pa, lè w ap gade fransè, pa egzanp, kreyòl fransè, ou ka di si yon moun ap pale kreyòl, yon moun ki pale fransè ap konprann kèk mo ki diferan de lang italyen an, ki, m te ka di ki bokou plis rapwoche ke espanyòl, men menm yon moun ki pale espanyòl p ap ka konprann. Èske nan 2 zan ou gentan arive nan nivo sa a? Èske gen yon, m pa konnen, gen yon bagay majik ou arive fè oubyen se inivèsite oubyen pa rapò a moun ou frekante ki pèmèt ke ou gentan rive nan nivo rejis lang, sa ki ase enteresan. Non, sa ki genyen, se ke mwen menm, dè ke m te kite inivèsite an, m te kòmanse travay. M te kòmanse travay nan moman ke m te kòmanse travay la, m pa t ko te konnen, m pa t konnen anyen nan italyen, m ka di, m pa t vrèman konnen anyen, jis ke tout moun yo te konn rele m matmwazèl Si. Paske tout sa yo di m, se te, yo di m yon bagay, depi yo di Francesca, m gentan konnen y ap pale avè m. Francesca, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Si, si, si. Se aprè epi m di, bon, tann mwen, kisa yo di m la menm? Epi m gentan reponn si, si, si. Francesca, lapolis pral vini, yo pral gon flòp baton. Si, si, si. Vwala, se te konsa, se te konsa, men mwen menm m te konsyan ke entegrasyon w nan yon peyi, nan yon lòt kilti, nan yon lòt, kòman m te ka di sa, nan yon lòt sosyete, premyèman se lang, paske entegrasyon se kominikasyon ansanm avèk lòt moun k ap mete w okouran de sa k ap pase tou e tou. K ap di w men nan ki peyi ke w ye, men ki jan ke nou menm nou fonksyone. Tout sa yo, fòk ou pale lang lan pou jwenn yon moun ki pou enfòme w de jan de bagay sa yo. M te depan, tout kòb ke m te konn fè, tout lajan ke m te konn touche nan travay, se te sa ke m te konn fè. Bon, malgre m pa t konn genyen tan, malgre m pa t konn genyen tan, m pran kou online, yon pwofesè prive, tou e tou. Epi lekòl la, m pa t ko te janm dezenskri nan lekòl la, m te soti, men m pa te dezenskri. Yo vin fè kominike pou yo kapab fè kou italyen pou timoun yo. M patisipe nan semèn, paske yo fè kou entansif pandan yon semèn oubyen pandan 2 semèn. M ale nan kou entansif yo. Paske yo te oblije fè l konsa, paske m sonje lè ke m ale nan staj, lè ke m ale nan staj, ki sa ke, ki te gen, ki pwoblèm ki te gen lè nou rive nan staj la, yo t ap di nou konsa, nou gen yon moun ki responsab nou, yon enfimyè, chèf enfimyè ki te responsab tout timoun nan gwoup pa nou yo, paske yo te fè l pa gwoup, gen k ale nan lòt lopital tou e tou, pou resevwa nou. Moun sa li menm, li konprann anglè, men li menm li pa la, se pa avè l ke w ap di l pandan jounen an. Tout lòt enfimyè yo, pa gen yonn nan yo ki te, sèl sa yo te konnen, hello, hello. Sa vle di pou, yo pa te konnen anyen ditou pou kominike avè yo, li... Se te difisil, epi sèlman sa ki te genyen, mwen menm pa rapò a, m te kòmanse konnen de twa mo, paske mwen menm, chak jou lè m rive lakay mwen, menm lè ke m pa genyen tan pou m dòmi, m ap gade de twa mo italyen, kòman yo di tèl bagay, kòman yo di m pa pale tèl lang, Kòmsi sa ki pi bagay ki fè w fè de konvèsasyon bazik, pou de konvèsasyon bazik, se te sa. Epi, se te konsa, kisa ki te vin pase, mwen menm, non sèlman m depanse anpil, tout ti kòb ke m te genyen, m te peye de kou prive, lè ke m konnen ke m ap travay, m pa ka al nan kou, m te fè l konsa. Epi, dezyèmman, mwen te ap chèche gen de twa zanmi italyen. Bon, pa vrèman zanmi, de moun ke w ap pale ansanm avèk yo chak jou. De moun ke w ap pale ansanm avèk yo, w ap ekri yo. Mwen m monte sou sit rankont. Sit rankont, mwen kòmanse rankontre ansanm avèk de moun. N ap ekri, n ap ekri, n ap ekri, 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 epi se konsa. Ok, ok, ok. Ekri, rankontre, m di yo vini, gen plas bò lakay la, vin chita. Se fi tankou gason, sa k ap koze tankou sa k pap koze. Gason, gason, fi, se te vrèman difisil, se t ap vrèman difisil pou jwenn kòmsi ou menm w ap di w ap fè yon zanmi. Wi, se te gason. Fè, mwen te nan sit rankont nòmalman, epi m pale, epi m di konsa, e pa mennaj m ap chèche, m ap chèche pale lang lan. Mwen fèk vini Itali, gen moun ki te vrèman apresye sa, gen ki di, ah ok, mwen menm se mennaj m ap chèche, sa pa enterese m. Vwala, se tou. Men nan, anfèt, nan lekòl la, mizapa de Filipyen, Filipin ou te alèz avè yo, ki pale anglè, pa t gen, anfèt, menm si se pa t nan sal ou an, men anfèt, lekòl la, m panse gen yon branch w ap jwenn italyen kanmenm. Èske ou pa t arive fè de zanmi italyen anndan inivèsite an? Non, m pa t vrèman fè zanmi italyen nan inivèsite an, paske pa t gen, pa t vrèman gen italyen. On sèl grenn italyèn ki te gen nan sal ke m te ye an. Sa, m gen enpresyon sa ki fè yo te aksepte l menm, se pou te ka fè, kòmsi, li menm, paske li menm li te veki Ozetazini, li pale anglè, li pale italyen ki se lang pa l. Sa vin fè gen de kominikasyon pou ke pa. On sòt de medyasyon. Vwala, on sòt de medyasyon. Li menm tou, li t ap aprann enfimyè, men yo te aksepte l sèlman grenn italyen sa. Non, yo de, se te yo de. Pou fè medyasyon ant nou menm ansanm avèk yo menm pafwa ki, ou konnen. Èske gen, èske ou konn anpil Ayisyen ki ann Itali? M pa gen, m pa kwè gen kominote ayisyèn ki gen an Frans lan. Pa genyen sa isi. Paske mwen menm tou, dènyèman, m ap chèche konnen èske gen yon kominote ayisyèn an Itali. Non. Pa, bon, pèsonèlman, pa genyen l, paske mwen, m ap chèche, paske m konnen ke yo renmen rezo sosyo. M ap chèche sou Facebook, kominote ayisyèn an Itali. Pa gen sa, w ap wè kominote afrikèn, w ap wè, gen yon gran, trè gran kominote afrikèn isi, ou pa ta panse ke y ap vann kilti yo, vann kilti yo, paske chak samdi nan moman sa a la, gen yon kote, au bord de la mer, ke jan nou menm nou konn fè pwogram pa nou, bla, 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 sa. Yo menm yo fè yon jan de pwogram konsa, ki gen anpil Afriken ki soti toupatou nan Wòm, ki ale ladan, gen kominote afrikèn siman a Milan. W ap gade, lè w ap gade, lè m ap gade sou TikTok, m ap wè yo, kòmsi yo toupatou. Men Ayisyèn yo, yo pa anpil vrèman. Pou n retounen nan kominote a, pa egzanp, lè w parèt an Frans, Paris pli presizeman, gen yon, m pa ka di yon fòt kominote ayisyèn, men anfèt lè w parèt Paris, si w ale Sen Deni, omwen w ap jwenn yon restoran ayisyen, omwen si w bezwen yon babankou, w ap jwenn, ou konnen Ayisyen, gen de kèk bagay ou pa ka pase ou de yo. Pa egzanp, mwen menm, m t ale Paris tou resaman, premye bagay m mande se babankou. Men sa vle di pa gen sa an Itali. Pa egzanp, si m bezwen yon manje, yon manje ayisyen, si m bezwen yon bon, yon babankou, pa gen posiblite sa an Itali? Lè m te fenk vini, m pa vle pale an jeneral, m pa vle di an Itali non, m ap pale de Wòm, paske se la ke m ap viv, se la ke m konnen. E lè m te fenk vini, m sonje mesye dam yo te mennen m nan yon restoran ayisyen. Yo te mennen m nan yon restoran ayisyen, m manje akra, m manje tout bagay. Se te vrèman enteresan, m te tèlman kontan. Lè ke m vin rankontre ansanm avèk dè Italyen, m vin genyen dè zanmi, e ke m ap di yo konsa, m pral mennen nou manje manje ayisyen, paske yo menm tou enterese konnen kilti yo, enterese konnen manje ke nou manje tou. Yo di, m di m pral mennen yo, lè ke m kontakte timoun yo, m di yo konsa, e, ki, fè m sonje ki kote restoran ayisyen an ye, silvouplè. Yo di m ke restoran an fèmen. Sa vle di pa gen okenn lòt. Wi, pa gen, pa vrèman Non, se te sèlman yo menm, se te sèlman yo menm. Mwen menm, kisa m panse? M panse ke yo pa te ase fè yon piblisite oubyen, e pou fè konnen, pou fè konnen kilti sa, pou fè konnen nou tou, paske an Itali, nenpòt moun ke yo wè, nenpòt moun, y ap di w konsa, ou soti Afriken ou ye. Afriken ou ye oubyen Ameriken ou ye, sa depan de jan ke ou aji, jan ke ou abiye. Jan, si yo ofri yo di w sa Wi, paske pandan 2, 3 jou ou la, yo di ke se Ameriken. Men èske ou pa panse se yon pwoblèm de kliyantèl, piske pa gen anpil Ayisyen tou ki vin konsome nan restoran, l oblije fèmen? Se yon Antouka, eksperyans ke m fè ki, bon, eksperyans ke m fè, e, an nou di se pandan ane sa la, pa nan premye ane an. Premye ane an, se te yon ane ki te vrèman difisil, depresyon, kriye, m anvi retounen Ayiti, m anvi retounen Ayiti. Se te sa, malgre, wi, ok, m ap travay, men m te vrèman manke m retou, manke m anpil bagay te vrèman manke m jiska mentnan. Men bon, e pou ane sa, m te plis entegre, m plis entegre, m plis entegre e kilti an, m pa pale de peyi an non, m plis entegre kilti an, kisa ke yo manje, kisa ke yo fè. Pasta. Pasta tout moun konnen l, men kisa ke yo fè, ou menm se paske ou pa rete an Itali, men jou ki pral vini yo la, talè yo pral kòmanse manje anpil, paske se sèlman nan ete, se sèlman nan ete w ap wè tout moun al nan gym, paske pou ivè, manje konki, paske a chak epòk, a chak epòk gen yon bagay diferan ke yo manje, gen yon, e, kòm, anfen, se yon peyi, se yon peyi ki chaje, ki chaje, ki chaje ansanm avèk kilti, ki gen yon gastwonomi ekstraòdinè. Se pa sèlman lazanya ke nou konnen ki pou Italyen ansanm avèk pasta, pizza, chaje, chaje, chaje lòt koze ki tipikman, tipikman. Mwen menm, m te di pasta, se paske m ka pran yon egzanp de, sou mwen menm ki an Frans. Paske konsomasyon m pa lòt, m toujou kenbe konsomasyon ayisyen an. M manje anpil diri, m manje anpil diri ak pra, m manje anpil diri ak sòs pwa. Pafwa m pa ka fè legim nan, m fè vyann nan pi fasil. Men m pa janm ale nan Nan manje espageti, pasta. M manje espageti tou avèk lòt, men m pa twò antre nan lòt manje m pa konnen. Ou konprann? Paske Ayisyen gen yon tandans, lè yo rive yon kote, yo toujou kenbe pwòp kilti pa yo la. Se te sa. Evidaman ki pa gon ouvèti sou lòt yo, mizapa de bègè m manje anpil, men diri a, m pa janm bliye sa. Se sa k fè m ap di w konsa, se ane sa ke m vrèman entegre kilti, gastwonomi italyen an, se kounye a ke m ap konnen l. Paske m sonje premye ane lè ke m vini, pa bliye ke m di konsa nan kay ke m te ye a, nou te gen 2 Ayisyen. Mwen menm anplis, ansanm avèk ti kouzin mwen an. Sa vle di, tout lajounen n ap fè manje ayisyen, fè gwo poul, diri, fritay, n ap fè bannann fri, griyo, tout bagay sa yo. Sa vle di, sa k rele bagay italyen an, nou pa konn anyen de li, nou pa konn anyen de li. Nou wè moun ap manje pasta, men lè nou fè spaghetti pa nou, se spaghetti ansanm ak hot dog, bagay sa yo n ap fè, ak janbon, bagay sa yo. Men kounye a la, m sonje ke m fè yon spaghetti, epi m voye foto a pou yon zanmi italyen, m di m sot fè spaghetti à l'haïtienne. Epi tonbe voye ba tout lòt zanmi ke mwen menm m rekonèt. Kisa w te mete nan spaghetti a? Li fè spaghetti ansanm avèk hot dog. Epi li di, woy, gade, Francesca fè spaghetti, li mete hot dog ladan, woy, kisa sa ye la? Oh, kisa sa ye sa? Mezanmi, Francesca, woy, mezanmi, pito m efase foto a. Se bagay la ban m tèt fè mal, paske se de moun ki vrèman fikse sou, ki vrèman fikse sou pasta. Dè ke ou fè yon spaghetti, w ap fè nenpòt ki manje, pa egzanp, m ap fè yon diri, m ap mete sa m vle ladan, y ap manje. Y ap manje diri an, yo pa gen pwoblèm. Menm si yo menm tou yo gen yon diri ki fèt yon lòt manyè, ki pa, mwen menm, isit lan dè ke m vini, mwen menm diri m manje se diri basmati. Paske se li menm m konnen, m abitye ansanm avè l. Men yo menm, vwala, yo menm diri pa yo an, non sèlman mwen menm m twouve l pa ase kit, li pa ase kit epi yo kite dlo ladan, mwen menm deja, menm lè m ap manje diri avèk sòs, ou p ap janm wè m ap vide sòs, paske m pa renmen ba anyen mouye. Men yo menm, sa vle di, diri sa, m menm, m kwè m goute, m pa sonje, si m goute, m goute yon fwa, m pa menm pran yon kiyè. Se te sa. Men kounye a la menm, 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 ansanm avèk tout, lè m vin kite pati sa, m vin kite kay ke m te ye a, m pa twò bay ansanm avèk timoun sa yo ankò. Nou toujou gen kontak nou sou rezo sosyo, alo, alo, bonjou, kòman w ye, tout bagay anfòm. Men kounye a ansanm avèk lòt pati sa, kòmsi entegrasyon vin fèt yon lòt fason, kounye a w ap konnen pasta, men ki pasta, kòmsi chaje pasta, se pa sèlman jodi a. Nou wè sa, nou wè sa, chaje tip pasta, chaje tip sesi. Si w ap kontwole tip pasta ki gen isi an, ou p ap janm fin ka fin manje tout. Gen gricia, ke m manje avan yè. Gricia, matriciana, e gen alla vongolese, anfen, chaje alla vongole, yon pakèt koze, chaje. Kounye a, Francesca, pou lòt moun oubyen lòt jèn k ap gade videyo a kounye a, oubyen ki ta renmen vini an Itali, swa vin etidye oubyen vin fè yon lòt bagay, ki konsèy ou pou yon jèn ki ta renmen vin pouswiv etid li an Itali? Pou yon jèn ki ta anvi vin pouswiv etid ou an Itali, sèlman sa ke m vle fè w konnen, se ke ou ka vini, ou ka vini, men sèlman, sèlman, e sa ke m ap di w, se ke bagay yo pa fasil, pa gen, tout moun konnen pa gen anyen ki fasil. W ap viv Ayiti, li pa fasil, w ap viv Ozetazini, li pa fasil, nenpòt peyi ke w ap viv la, li pa fasil. Men sèlman, rann tèt ou itil, rann tèt ou itil, mete w pou entegre peyi a, paske tout an pa, se swa ou entegre yon de twa klik zanmi ayisyen ki konnen deja, k ap ede w konnen plis, ou di mwens, ou di mwens, m pa konnen, men chèche entegre, chèche pale lang lan, legliz, ale, vwala, chache kominote legliz yo la, ou Ya, mwen menm se sa ke, mwen menm se sa, mwen menm konn fè benevola ansanm avèk legliz, paske gen yon asosyasyon isi a ki rele Sant'Egidio. Ok. Se yo, se ansanm avèk yo m te kòmanse aprann lang lan gratis. Ale lekòl, eseye aprann lang lan, paske yon entegrasyon pa fèt, pa fèt san konnen lang peyi a. Paske gen anpil, ou konnen ke gen anpil moun isi a. Mwen menm m t ap travay nan yon restoran, ke gen yon mesye, se li menm ki lave veso. Li prèske gen 10 an isi a. Li pa pale lang lan. Li pa pale italyen. Mwen, li pa pale italyen, li pale sèlman Bangladesh. Petèt se antouraj li, piske si l ap viv avèk yon kominote. Wi, l ap viv, gen anpil Bangladesh isi a, yo toujou an kominote, men gen yo ki pale italyen, pa vre? Pa egzanp, kounye a la, li menm ki prèske gen 10 an isi an, dè ke ou menm se yon travayè isi an, lè ke ou rive nan moman, lè ke ou rive prèske ou gen 10 an isi a, ou ka voye chèche fanmi ou, men pou voye chèche fanmi ou, fòk ou montre ke ou gen yon sètifika lang, B1 omwen. Kòman ou pral fè? Ou pa pale lang lan. Kounye a ke ou pral, pandan ou gen 10 an isi an, se lè sa ke ou pral chèche, ou pral chèche aprann lang lan. E lè sa ou gentan fin granmoun, gen yon nivo ou rive, e se pa. Ya, pa ba, mwen menm se sa, pa ba tèt ou limit, pa ba tèt ou limit, paske mwen menm m di, tout sa ou wè ki rive ou nan lavi, tout kote ou wè ke ou ye nan lavi, pafwa ou konn rive yon kote, se lè ou rive kounye a w ap di tèt ou, Ah, sa m ap fè la, poukisa m vini la? Bon, mwen menm m pa konnen poukisa m la. Toujou di konsa ke se sa Bondye te vle pou ou, plan, nan, sa nan plan Bondye a, sa vle di bay tout ou menm. Antouka, Fran, mwen menm pèsonèlman, m di w mèsi anpil paske w te akeyi m an Itali. Nou fè anpil pakou ansanm, n ale Wòm, non, n ale Vatikan, eskize, la nou aktyèlman Wòm, n ale Vatikan, n ale Koloseo, nou vizite Koloseo, nou fè Milan, nou fè anpil lòt kote, nou di w mèsi. M espere m ap vini an Itali ankò, petèt pou yon lòt okazyon, oubyen m ap vini pou maryaj la, m pa konnen. Maryaj. I don't know. I don't know yet. Se yon plezi pou m avè w e yon plezi pou m te akeyi w sou plato Etanda pou. Yeah. Antouka, mwen menm tou, mwen menm tou, se te vrèman yon plezi pou m te akeyi nou. Paske m gen bon dè tan, m pale ansanm avèk zanmi m yo nan telefòn, m pale ansanm avèk zanmi m ayisyen yo nan telefòn, men li yon ti jan difisil pou nou rankontre konsa, pou nou pase de moman konsa. M te byen kontan ansanm avèk nou. M pa kache di nou, a chak fwa m rankontre de twa grenn Ayisyen, m santi m on moman an Ayiti. M santi m on moman an Ayiti, m griyen dan, nou pale, nou bay blag, n ap pale de kòman bagay yo te ye an Ayiti, men kòman ke ou menm w ap viv an Frans, m fè konesans de anpil bagay ke m pa te konnen sou Lafrans. Nou menm tou nou fè konesans de yon pakèt bagay ke nou pa te konnen sou Itali. Wòm presizeman, paske m pa anvi pale pou tout lòt vil yo. Sa vle di, se toujou yon plezi e ke la pwochèn fwa, m ap vin jwenn, m ap vin wè nou tou an Frans. N ap kwaze an Frans. Epi nenpòt lè ke nou anvi retounen, mwen la. Mèsi Francesca, mèsi tout moun. E se la nou mete yon tèm nan videyo a pou jodi a. Nou t ap gade eksperyans oubyen veki Francesca an Itali. Mwen menm pèsonèlman, m gen pou m kite la Roma demen si Dye ve pou m pran vòl pou Lafrans. Epi deja, rete branche sou chanèl la. Nou konnen m renmen n anpil. M ap vin ak plis bagay toujou. Let's go. Ciao.